Nela, pale avèk papa w. Papa, kisa n ap fè demen pou Nwèl la? Nela cheri, ou wè demen, se yon jou ki espesyal anpil pou pifò peyi dan lemond. Menm Ayiti lè n ap pale de Nwèl, se yon fèt nou renmen anpil, paske l toujou pote bonè avèk espwa pou timoun. Papa, ou di Nwèl pote anpil espwa. Èske sa vle di demen si Dye vle m ap jwenn kado nan men Tonton Nwèl? Cheri, sèl sa m konnen, Tonton Nwèl poko janm rate okazyon. Kidonk ou ta sipoze jwenn kado pa w la, paske Tonton Nwèl toujou pase avan li jou. Papa, m ap kontan anpil, paske sa fè lontan depi Tonton Nwèl pa pase nan zòn lakay la. Epi sa ki fè m mal, nou toujou gen yon kriz politik. Tanto se peyi lòk, oubyen pwoblèm kidnapin. Papi, franchman, mwen pa wè kote peyi sa a prale. Nela, kisa w ap di konsa pitit? M kwè se lekòl nou voye w, kote w jwenn ak pawòl sa yo pitit fi m? Bon Nela, kote w bare ak koze sa yo? Manmi, Papi, mwen konnen m timoun, men mwen gen zye ak zòrèy. Mwen wè tout sa k ap pase nan peyi a. Daprè ou papi, ou panse m pa konn wè lè w al kriye dèyè kay la akoz ou pa ka al travay poutèt peyi bloke? Ou panse m pa konprann? Lè manmi m ta sipoze kuit poul, diri, sòs pwa blan chak dimanch, epi se sòs somon li fè? Papi, mwen konnen m timoun se vre, men bagay sa yo fè m degoute peyi a. Li fè lavi fanmi m mizerab. Mwen vrèman dezole, paske ou ak manmi te ban m nesans. Si ou ak manmi pa t ban m nesans, tout responsabilite sa yo pa t ap fèt. Nela cheri, vini. Bonjou papa. Oh, Nela cheri, bèl pitit fi mwen, tanpri pa pale konsa. Menm si ou wè lavi a parèt difisil, m ret kwè yon jou peyi ap chanje kanmenm. Wi gen anpil pwoblèm nan peyi a. Men, nesans ou, se pi bèl kado Bondye te ka met nan kè nou. Pa gen anyen o mond ki ka retire jwa sa nan mwen ak manman w. Frè André, kòman w ye la? Frè Fisnel, anfòm wi. E bò kote pa w? Ah, nou la n ap gade ak lavi a, nou pa gen chwa. Se sa l ye wi frè Fisnel. W ap prepare pou Nwèl la? Ou konnen, se devwa nou pou nou pote kado pou tout timoun bò isit la. Franchman, òganizasyon w travay la jwe yon gwo wòl nan peyi a, espesyalman nan moman difisil sa yo. Pa gen pwoblèm non frè Frisnel. Demen maten sou plas piblik la. N ap pote kado pou tout timoun, paske nou konnen sa tout timoun bezwen. Monchè, m byen kontan inisyativ sa, paske jiskesi m potko wè kisa m ta pral bay Neila. Oh, frè Frisnel, ou bliye kiyès ki Tonton Nwèl la? Ah, m konn sa papa, antouka kontinye prepare, m pral regle yon bagay la. Pa gen pwoblèm frè Frisnel. Mwen menm tou, m pral Pòtoprens tout swit la, demen maten pou m gentan retounen byen bonè. Ebyen oke, pridan. Pa gen pwoblèm frè Frisnel. Kè m ap bat fò. Men m pa bay tèt mwen tò. Lè a rive pou m kanpe, pou m mande Tonton Nwèl sa m vle. Timoun, èske nou te bay lis kado nou pou Tonton Nwèl? O o! Sa m t ap tann? Demen maten, paran m di m Tonton Nwèl ap sou plas la epi l ap ba tout timoun kado. Wi Rejin, se sa papa m di tou wi. E ou Rodney, ou te bay lis pa w la? Wi Nela, mwen te fè sa. Antouka, mwen swete Tonton Nwèl pote yon bon kado. Paske sa fè lontan depi Tonton Nwèl pa pase nan katye a. Antouka, papa m di, wè pa wè, Tonton Nwèl pa janm rate okenn okazyon. Enben, nan ka sa timoun, fèt Nwèl la pral byen pase pou nou wi. Ebyen, m ka jwe ansanm avè nou. Wi. Kè m ap bat fò. Men m pa bay tèt mwen tò. Lè a rive pou l kanpe, pou m mande Tonton Nwèl sa m vle. Bonjou tout moun, bonjou Ayiti, bonjou maten cho. Se avèk anpil lapèn m ap pale avèk nou maten an. Paske m twouve sa byen fè m mal pou yon gwo jou fèt Nwèl konsa, epi pou se nouvèl sa m ap tande. Mezanmi, yon gwo jou fèt Nwèl konsa, ti mesye kidnapè yo. Kisa Tonton Nwèl fè nou? Ah, bagay sa depase lèbòn. Televizyon nasyonal fenk lage yon gwo nouvèl la. Yo di Tonton Nwèl ki ta pral achte kado pou timoun yo nan Pòtoprens, pandan Tonton Nwèl nan machin prive l nan zòn Matisan. Mezanmi, ti mesye ak zam yo kidnape Tonton Nwèl, yo mande l 250 000 dola US. Oh Bondye, kilè Ayiti te konn peye moun an dola vèt? Antouka, n ap pran yon ti poz mizikal, n ap tounen pou plis nouvèl. Natacha, kisa m tande la? Mezanmi, m pa janm sezi konsa. Bon, kisa Tonton Nwèl vin fè an Ayiti? Li dwe gon lwil nan mouda l. Jojo ki Jojo ki prezidan peyi a. Bandi rantre lakay yo, yo touye l. Epi Tonton Nwèl chwazi sa Ayiti pou l vini. Tonton Nwèl pa pè mouri. Eben genlè Tonton Nwèl sa li gen yon lwil yo limen nan dèyè l. Chak ane l ap bay manti. Li pa t ka rete nan peyi a blan. Ebyen, isi plen kidnapè ap Ebyen men nouvèl. Ebyen men nouvèl. Ki nouvèl? Yo kidnape Tonton Nwèl. Mezanmi! Ou pa tande menm? Yo! Kisa m ap bay timoun an m yo manje? Kisa m ap bay timoun an m yo manje? Pou yo kidnape Tonton Nwèl. Kisa m ap bay timoun an m yo manje? Kisa m ap bay timoun an m yo manje? Tonton Nwèl, ki pwoblèm ou hein? Di m non. Ou tande yon peyi se bandi, kidnapin, k ap fè lalwa, ti arete pou w vin la, vin kale kò w sou moun, tankou se ou ki chèf peyi a. Ti mesye, kiyès ki chèf peyi a hein? Gang! Bandi! Misye genlè pa tande mesye. Ti mesye, kiyès ki chèf peyi a? Di sa pi fò. Gang! Bandi! Shit man, ou wè Tonton Nwèl? Bay nimewo telefòn pou nou rele moun nou pou kòb la tonbe tande. Moun mwen gen pa gen telefòn. Ah telefòn, sa m bezwen konn sa. Kiyès li ye la? Jezi. Jezi. Sòlda! Fè misye bay nimewo telefòn li. Patizan, w ap bay nimewo telefòn pou m rele wi men. Moun mwen pa gen telefòn. Oh m pa tande w ankò. Kiyès ki moun ou an menm? Di m non. M pa tande byen non. Shit man, misye genlè pran m pou makak. Ou pa kale figi w met nan bouch mwen. Ou aprè 48 è de tan, depi kòb la pa tonbe, fanmi w tou pèdi w. Fanmi w ap pèdi w e 250 000 dola us vèt bon an. Depi gon lòt koulè nou pa bezwen l. Nou mesye sa yo, nou pa gen pitye, nou pa gen kè, pèsonn pa epanye nan peyi sa. Mwen menm Tonton Nwèl, se lajwa, lanmou mwen pote pou nou. Tout sa wap di yo son dal bullshit. Nou pa bezwen bay sa wap di a. Inik bagay nou ki bezwen la se lajan. Nou bezwen kòb pou nou achte bèl manch, pou nou fonksyone. Pou nou achte fresh. Ou konprann? Ti mesye, yon nèg pa defize peye, kisa nou fè? Nou boule l! Nou tiye l! Ou tande sak pral rive w? Ou tande? Èske ou tande? Aprè 48 è de tan depi kòb la pa tonbe, ou kadav. Salut tout moun. Mwen vrèman regrèt tande nouvèl sa maten an kote yo kidnape Tonton Nwèl. Map fè piblik la konnen ke chèf lapolis lan ansanm avèk primati an nap travay pou nou kapab pote solisyon avèk kesyon bandi ki konprann ke peyi sa se pou yo sèlman ke li ye. Kòm nou konnen deja, sa pa fè lontan depi yo asasinen prezidan an. Men Ayiti pap peri. Fòk nou jwenn jistis pou prezidan an. Epi, lapolis ap travay lajounen kòm lanwit pou nou pote viktwa devan bandi sa yo. Antouka, Nou p ap pran kesyon kounye a, men n ap bay plis detay lè nou gen plis enfòmasyon. Mèsi anpil. Pèp ayisyen, nou wè, nou tande premye minis la. Men kilè n ap sòti anba bouch mechan sa yo? Nèg yo kreye kidnapin nan peyi a, y ap manipile ti pèp la, epi lè yo fin rich sou pouvwa a, nèg y ap bòlòsko kò yo nan peyi vwazen an. Epi y ap vin fè nou konprann ke y ap pwoteje pèp ayisyen kont kidnapin. Yow! Ou pa tande yo arete Tonton Nwèl? Men kot kado nou ye? O o! Lage Tonton Nwèl non. Se sèl espwa manman m ak papa m genyen wi. Ti mesye Bondye wè nou. Desalin pat mouri pou ou sèl tande. Ayiti se pou pèp ayisyen, li pa pou yon ti gwoup moun. Pèp ayisyen met granmoun sou ou pou reklame Ayiti w yon lòt fwa ankò avan li twò ta. Map di nou ret branche, nap pran yon ti poz mizikal, se te animatè w Boby, nap tounen. Yo, m kòmandan. Kòmandan. Onorab. Sa k tonbe mesye, genlè mo pa respekte non. Kòmandan, misye pa janm di anyen non, li pa janm rele moun li non. Misye pa janm di anyen, ki kaka sa mesye? On mwen mesye depi m fèt m poko janm tounen sou desizyon m. Frè m ou gon dènye mo, di yon dènye mo menn. Ou gon dènye mo wi, bay yon dènye mo, m ba w chans pou w di yon dènye grenn mo. Jis nou bay peyi a yon chans. Shit man, ki tenten misye ap di la mesye? Mesye! Sa ap fè kòmandan an fache wi men. Tou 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 nan tèt misye mesye. Wi kòmandan pou zòt.